Arly, Arly konn chante mon vieux. Arly konn chante. E misye gon bèl tenb vokal, brother. Si misye vle gaspiye tèt li, c'est son affaire. Chacun son affaire nan vi sa. Si l vle gaspiye tèt li, kontinye nan bwè tafya, pa dòmi byen, fè tenten adwat agoch, tout bagay sa yo pral, yo p ap janm ka amelyore pèfòmans ou antanke chantè. Depi l vle kontinye, depi l vle rete nan, pa egzanp, pou vwa l sipèb, pou l chante byen, pou l pa gen pwoblèm, se sispann bwè tafya, sispann nan fanm adwat agoch, epi fè spò, menn. E sa l ye wi. Fè spò a, se pa al leve fè non. Cardio. Fè cardio. Sa vle di ke ou gen yon treadmill lakay ou la, ou pa vle al nan gym, paske e sipèsta w ye, w achte yon treadmill met lakay ou, oubyen w achte yon bisiklèt met lakay ou. Sa l ye, e cardio l ye, oubyen si w gen pisin lakay ou, m si e sèten ke kote misye abite a, l gen yon pisin nan kominote an, si se nan kominote l la, m pa kwè e nan kominote misye abite. Misye, the guy is loaded. M si e sèten ke l gen pisin lakay li, pa konsekan, nan pisin sa a, fè de twa bras. Se spò ki pi konplè wi, naje a. Naje se spò ki pi konplè. Nou p ap di menm jan avèk lòt moun yo, kanpe chante, fòk ou chante. Gen de bagay ki p ap pase ankò si w pa chante. Gen de nèg la ki set the tone. M ka di twa. Gen twa chantè la ki set the tone in terms of singing. Sa vle di yon nèg k ap parèt la, epi vin parèt avèk ti bagay ou yo, epi ou panse ke, non, li p ap mache. Gon seri de blòf ki p ap pase ankò. Gen twa chantè ki set the tone. Dener Ceïde, Reginald Cangé, Pipo. Verite pa gen zanmi. Verite pa gen zanmi. Vin parèt la, vin fè ti bagay nou, fè nenpòt mizik epi mete nenpòt moun chante ladan l, men ou menm, men presipis la. Men ou menm, men ravin nan. Klè? Li klè. Jodi an la, on nèg se fòk ou chante, fòk ou antre nan studio pou chante. Ou pa vin fè du n'importe quoi epi fini. Fòk ou chante, se chante l ye. Ou pa wè yonn nan bèl chantè ke mizik lan bay, bon, ki pa an aktivite ankò, n ap pale de Armstrong Jeune. Nou pa wè ki pòs misye fè? Se yon bagay ekstrèmeman elegan, wi, sa misye fè a. Nou pa wè pòs misye a sou Facebook? Misye di Pipo fè l anvi retounen al chante ankò. Retounen al chante, monte sou sèn pou l chante ankò. Pipo fè l anvi fè sa. Fè makak panse ke bagay yo senp konsa. Onel Paraison. Patrick Barthelmy, sa k ap fèt la? Patrick Malbranche tou wi, sa k gen la, ou anfòm? Oh, Jean-Michel Cécibon, bon bagay. Pa de moun non, salye tout moun, pour ne pas faire de jaloux. Non, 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 non. E sa m sot di an la n'a rien à voir avec Maestro Arly, ok? Pa fè sa, e li pa kè. EJ pa manyen Maes Arly twò fò.